Salut tout moun, kijan nou ye? Lagè nan peyi Ikrèn ansanm avèk Larisi kontinye ap fè aktyalite sou tout rezo sosyo yo nan tout mond lan, se moun kap mouri an Ikrèn. Nouvèl nou pote pou ou jodi a ke nou pral detaye. Lèzetazini avèk Prezidan Joe Biden di se ke li pral finansye Ikrèn, li pral voye zam, minisyon avèk medikaman, kas, jile pa bal, cha de gè an Ikrèn poutèt pou li kapab goumen ansanm avèk Larisi a. Lafrans reponn ke li pral voye sòlda, zam avèk antibonm avèk yon ta de gwo gwo zam de fe ki kapab goumen ansanm avèk Larisi. L'OTAN deside pou finansye tout 15 manm OTAN, peyi OTAN yo deside pou finanse peyi Ikrèn, yo deside pou voye cha de gè, avyon, djèt, bato de gè avèk tout sa yon imen bezwen poutèt pou li kapab siviv. Se jan de nouvèl sa yo nou vin detaye pou ou. Rete sou chanèl YouTube la, pa vire, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube la poutèt pou nou kapab grandi. Nou vini ansanm avèk yon map pou ou pou moutre w kote kijan sòlda an Risi, sòlda ris yo anvayi Ikrèn nan. Tout ti kote w ap gade ki tou de wouj yo, an fòm etwal yo, se tout kote sòlda ris yo gentan antre nan Ikrèn, men yo poko kapab pran kapital Ikrèn ki se kapital ki rele Kyiv la. Se pou li y ap goumen, toutotan poko ka pran l sou kontwòl ris, yo poko genyen batay la. Larisi pa t konnen si bagay la t ap melanje nan men yo konsa. Vladimir Putin te panse ke nan mwens de 24 è de tan, li t ap gentan pran kapital Kyiv nan peyi Ikrèn. Ebyen sòlda Ikrèn avèk lame e sitwayen pèp la kanpe an kwa ap goumen, ap lite ansanm avèk sòlda ris yo. Ebyen bagay la vin bon melanje nan men Prezidan Vladimir Putin. W ap gade sòlda sa li di li kite madanm ni, pitit li, li vin antre nan batay la. Sòlda sa se te yon bòs kwafè li te ye, li pran kèlke jou, semèn pou li te kapab prepare pou li te antre nan batay lan pou li te kapab defann peyi l. Men moun k ap fè peyi, men moun k ap defann peyi. Prezidan Ikrèn nan fèk kare ap goumen lite ansanm avèk tout sòlda ris yo. W ap gade tout cha de gè sa yo se cha de gè sòlda ris t ap antre nan Ikrèn ebyen sòlda Ikrèn yo, sitwayen Ikrèn yo, yo prepare yon ta de yon ta de, kòm m te kapab di, yon ta de boutèy yo mete kleren, alkòl ladan l tire pou eklate cha de gè sa yo. Paran timoun sa a, l ap dòmi nan yon otèl nan peyi Ikrèn, li pran nan bouda machin nan, li mete pitit gason l kouche ladan l epi yo menm yo kanpe sou de pye, sa se papa timoun nan ansanm avèk manman l. Gen yon ti pitit ki aje de 8 an ki t ap chante im nasyonal peyi Ikrèn nan, li te vle kenbe zam pou l defann peyi l, pou libète l, poutèt dwa l, men paran l pa t asepte li fè l, yo te di, ebyen, ba yon dènye orevwa, yon dènye bizou, yon dènye bagay pou yo t kapab retounen nan peyi Ikrèn al goumen. Ebyen ti pitit la chante, sa se manman l, li chante im nasyonal peyi Ikrèn nan avèk de la chalè, avèk de lam. Moun yo kriye, manman kriye, papa kriye, apre sa yo kite ti pitit la ki laj de 8 an, y ale yo kite l nan men lòt moun, yo pa bezwen konn si w manman, si w fanmi l, yo kite l y ale, y al goumen, y al defann peyi yo. Men sa k ap fè plis aktyalite, Prezidan Vladimir Putin rele lame l lan, ki se anti-nikleyè l avèk defans nikleyè l, avèk sa k responsab zam nikleyè a menm, li di yo mete nou an alèt. Ou konn sa sa vle di lè yon prezidan di w mete w an alèt, sa vle di a tou moman, mete men w sou bouton a tou moman, l ap bay lòd pou deklanche yon gè nikleyè. Ebyen Alemay, peyi otan yo, Frans, Etazini, di se yon menas li ye pou mond lan, paske daprè kontra yo siyen. Daprè kontra yo siyen, yo di malgre tout gè ki ap genyen avèk yon peyi, ou pa gen dwa mete misil nikleyè w an alèt paske se yon dènye faz, se yon dènye zam li ye, li pa gen bak ladan l. Mezanmi sa k ka priye, priye, sa k ka jene, jene, sa k ka rele, rele, sa k ka rele Bondye, rele Bondye, si se satan w konn priye, rele satan paske pèsòn moun pa ta renmen swiv yon twazyèm gè mondyal paske mond lan chanje pa gen menm tip de zam sa yo ankò. Paske nan dezyèm gè mondyal te gen plis ke 80 milyon de moun ki mouri potko menm gen jan de zam nikleyè sa yo. Alepòk se te pi gwo zam ki te genyen se bonm Hiroshima. Ebyen kounya Larisi sèlman gen yon zam ki kapab detwi yon peyi nan gwosè Lafrans sèlman. An nou ale sou prezidan Joe Biden nan peyi Etazini, li di konsa ke li retire Larisi nan SWIFT. SWIFT la se yon bagay ou ka fè transfè lajan de yon peyi a yon lòt peyi, yo retire peyi Risi ladann. E dezyèm, kòm yon sanksyon, dezyèm bagay Joe Biden di, li voye zam avèk kòb, medikaman, tout sa k nesesè pou peyi Ikrèn kapab goumen ansanm avèk Larisi, men yo pap antre nan gè a, sof ke y ap finansye yo tout sa yo bezwen. Ebyen, dega kontinye ap fèt nan peyi Ikrèn aprè Larisi te fin bonbade peyi Ikrèn. Jodi a fè nou 5 jou depi gè a kòmanse. Ebyen, Pentagòn tounen yon sous enfòmasyon pou tout jounalis avèk tout chèn televizyon laprès. Lè Larisi wè sa, li voye sòlda li sekirize anbasad li genyen nan peyi Lèzetazini ki se Washington. Ebyen Loni chita nan kad ijans avèk tout peyi mond lan pou yo kapab wè kijan yo ka pran yon sanksyon kont peyi Risi a la tèt de Vladimir Poutine e Loni menm mande pou Vladimir Poutine kanpe gè a ansanm avèk Ikrèn pou tout peyi yo depoze lèzam antre lakay yo. Men si yo pa dakò depoze zam, y ap finansye Ikrèn kòm yon ti peyi pou kapab kanpe goumen ansanm avèk peyi Larisi. L'OTAN rantre nan koze a, se pou la premyè fwa nan tout istwa mond lan ki genyen, Ewop deside finanse yon peyi k ap goumen ansanm avèk yon lòt peyi. Peyi Lafrans deside bay plis kòb, plis zam pou finanse peyi Ikrèn. Sa se cha de gè peyi l'OTAN avèk Lafrans voye bay Ikrèn. Lè w pale de OTAN, ou pale de 15 manm peyi. E 15 manm peyi sa yo ki fè pati l'OTAN di si tout fwa pandan y ap ede Ikrèn, Larisi ta deside frape youn nan yo, ebyen y ap reponn a la wotè dòm, yo pwomèt sa, y ap reponn a wotè dòm nan gè a, paske yo pa mete men yo ladann, sof ke y ap finanse Ikrèn, paske Larisi pa janm deklare Ikrèn lagè, se sèlman li atake l de do, ebyen y ap sipòte Ikrèn, sa se zam y ap mete nan avyon avèk cha de gè pou voye nan peyi Ikrèn. Si pa malè! Pandan avyon sa, paske Ikrèn, e Larisi gentan anvayi tout Ikrèn, tout kote, tout fwontyè yo. Se sèl vwa ki genyen kòm mwayen pou voye bagay sa yo, se anlè pou l desann. Si pa malè Larisi atake youn nan peyi l'OTAN sa yo, ha ha! Manman pitit mare vant, sa ka kriye, kriye. Men tout lis peyi ki voye èd bay peyi Ikrèn nan. Ou genyen 200 misil avèk anti misil yo voye bay Ikrèn. Ou genyen 400 tank yo voye bay peyi Ikrèn, plis de 700 zam mitrayez bay peyi Ikrèn, plis ke 1000 cha de gè yo voye nan peyi Ikrèn, yo voye plis ke yon pakèt zam yo voye pou ede Ikrèn. Men kounya la, kòman Ikrèn pral rekipere zam sa yo, manje, bwè, dlo, minisyon, cha de gè, djèt, elikoptè, kijan li pral resevwa yo, kijan l pral pran yo? Peyi ki deside ede peyi Ikrèn, li mande ke pou Ikrèn voye pilòt vin pran yo paske yo pap moute sou tèt peyi Ikrèn paske si pa malè Larisi ta atake menm yon avyon, yon ti touche, y ap frape peyi Larisi. Tout ansanm ap met ansanm yo kraze Larisi. E Larisi tout moun konnen kisa l peze e Lachin kanpe bò kote Larisi, Kore di Nò kanpe bò peyi Larisi. Ebyen, yo oblije mande Ikrèn voye 2 pilòt pou vin chache bagay sa yo pou yo kapab desann nan parachit sou tèt peyi Ikrèn nan kapital Kyèv, paske tout kote yo gentan sou kontwòl Vladimir Poutine pa peyi Ris. Men kapital Kyèv la, pèsòn sòlda pa ka touche la, pèsòn, paske nèg yo kanpe goumen, yo di y ap fwape. Ebyen peyi l'OTAN deside ranfòse sekirize yo, sekirite yo, yo voye plis ke 5000 sòlda nan chak baz, nan chak peyi l'OTAN yo, ok, pou kapab sekirize. Yo voye tank, yo voye anti-misil, yo voye misil, yo voye cha de gè, yo voye grenad, yo voye tout zam de fe, tout zam ki ka fè syèl la vin tou nwa, tout sa zam ou konnen, zouti ki kapab fè lemond tranble, yo voye tout ale nan baz l'OTAN yo, paske Vladimir Poutine te fè deklarasyon l jodi a, li di ke mete nou an alèt, lame ris la a tou moman mwen ap bay lòd pou kapab tire 2 misil nikleyè. Ki bò l pral tire yo? Sou youn nan peyi l'OTAN yo, paske anbisyon Vladimir Poutine se rekipere tout 15 peyi ki te fè pati Inyon Sovyetik alepòk nan Dezyèm Gè Mondyal lan. Ebyen l vle rekipere yo, peyi sa yo pa dakò antre ladan l ankò, se poutèt sa yo ranfòse sekirite yo. Prezidan fransè ki se Emmanuel Macron te rasanble ansanm avèk peyi l'OTAN yo tou, avèk nan peyi l pou li kapab di ke men èd li pral bay Ikrèn, zam, tout sa l pral bay. Epi, Almay deside envesti 2 milya de dola ameriken nan lame l poutèt pou li kapab modènize lame l la. Apre sa, genyen plis ke 370 mil sitwayen Ikrèn ki gentan kite peyi Ikrèn, ki antre nan peyi Polonya ki gen fwontyè ansanm avèk li. Mesye sa te deja ap viv nan peyi Polonya, li t ap travay, ebyen madanm ni a pitit li te vin jwenn ni pandan gè a. Gen yon lòt mesye ki se yon fransè, li genyen 2 zanmi l l ap tann ki se fransè tou, yo pa janm rive, li fè deklarasyon pou Lafrans fè entèvansyon l. Mesye sa te deja an Polòny, li pa t al kache, men se an Polòny li te abite, lè l tande sa k ap pase nan peyi l, li pa yon sòlda ni yon chèf, li deside pran valiz li. Bagay sa fè m kriye. Sa se yon òm, sa se yon moun k ap goumen pou lapatri, sa se yon moun k ap goumen pou defann dwa l, libète l, se pa yon moun k ap vòlè ki dèyè pouvwa. Misye moute bis pou ki te mennen moun yo, imigran yo, paske depi w ap kite peyi w al nan lòt peyi ilegal, se imigran ou ye. Li kite imigran ikrenyen ki antre nan Polòn yo, li pran bis ki te mennen yo vini an, li deside ale nan peyi Ikrèn, l achte zam depi nan peyi Polonya, l ale nan peyi Ikrèn pou l al defann peyi l, pou l al defann libète l, men kote l ap moute bis la, misye di pou libète l l ap mouri, pou libète l l ap li mèt fè yo mèt fè sa yo vle ansanm avè l, men l ap mouri ak dinite l, ak fyète l, l ap kanpe goumen defann peyi l, sa se yon sitwayen. Ebyen mond lan te deside leve kanpe pou fè manifestasyon nan tout 4 kwen peyi yo ye an pou di stop avèk gè a, stop Vladimir Poutine, stop Russie, e yo te menm mande peyi grand pwisans yo foure bouch nan koze a. Lèzetazini nan Washington te leve kanpe, nan peyi Lafrans nan kapital Paris pèp la te leve kanpe, plis ke 2 milya a 3 milya prèske moun te pran lari a ap di stop ansanm avèk gè a. Ebyen sa se yon bilding kote ke ki touche aprè Larisi te tire yon misil, misil la te echwe nan kwen edifis la. Sa se cha de gè peyi Risi voye ankò. Vladimir Putin voye plis ke 100 mil sòlda ankò pou kapab al fwape. E Vladimir Putin voye yon dezyèm zam ki pi gwo ki se yon ti frè misil nikleyè, zam sa lè w tire l li tire dife, li retire tout oksijèn ki gen nan lè a, depi l tire w ap toufe, w ap mouri. Ebyen se zam sa l voye pou l ka wè si l ka rekipere kapital Kyiv la. Moun sa yo se moun ki gentan antre sou fwontyè Polonya yo k ap dòmi nan pa kin otèl, pa gen kote pou mete yo, k ap dòmi tout kote. Ebyen, len met ansanm, si w gen yon pen, yo separe l antre nou, m sonje alepòk lè m te lekòl Lise Tousen, yon pate konn ap manje avèk 15 nèg, chak nèg pran goute. Prezidan Zenklensi ki se prezidan peyi Ikrèn. di konsa avèk Joe Biden ki te di l pou li kite peyi Ikrèn, bay gè a vag vin jwenn li. Li di peyi, li di Lèzetazini, se pa yon, kijan m te kapab di w, woulib avyon mwen mande w. Se pa avyon mwen pa genyen. Mwen pa mande w woulib machin pou m kite peyi m. Mwen mande w èd. Si w pa ka ede m goumen, men ede m avèk zam. M bezwen zam, m bezwen minisyon, m bezwen anti-misil, m bezwen tout sa w konnen ki depan, ki kapab fè Larisi fè bak pou l ret nan wòl li. Se sa m mande w, men m pa mande w pou ban m woulib avyon. Si w te renmen nouvèl la, abòne, a demen a lòt.